E la m di w ban m fè yon ti manyen. Enben, m ap manyen, apre sa w ap manyen. Pa gen pwoblèm nan sa non. Ban m fè yon ti manyen. Vini. Sa w al fè yon ti manyen? Ban m fè yon ti manyen. Retire kò w sou mwen tande. Talè ban m di w, ou genlè retounen avèk bagay ou an ankò. Ki bagay? Retire kò w. Ban m, ou mèt fin ban m fè yon ti manyen. Ou tounen ankò? Ki bò? Ou te kite bagay sa, ou tounen ankò, pa dakò, pa dakò. Ban m fè yon ti manyen, pa fè sa. Ban m fè yon ti manyen. M pa renmen lè w ap fè m bagay sa yo, m di w m pa renmen sa. Enben li, ou wè l vin tankou la e kadejak, li san vin sanble bagay kadejak m ap fè. E sa k pou fè moun y ap di e kadejak m ap fè a. Enben, si w bezwen yon bagay, w ap annik di m sa. Exact les garçons! Oh, m di sa deja wi. Ban m fè yon ti manyen. Yon ti manyen. Sa w bezwen manyen? Sa w bezwen manyen? Sa m bezwen manyen an? An bay timoun piti w ap fè m la manch. Oh, e mwen k pou mete. W ap bay tande koze! Si w te nan plas mwen, kisa w t ap bezwen manyen? M pa gason. Ou pa gason, mete w gason pou 2 segonn. Enben ok, ban m manyen. Non ah, sa w ap fè m la? Ban m manyen. Non, mete w gason epi pou di m si w te nan. Ok, kounya la e mwen k vle manyen. Kisa w vle manyen an? Enben tou, ou sou trip mwen men e la m di w ban m fè yon ti manyen. Enben m ap manyen, apre sa w ap manyen. Pa gen pwoblèm nan sa non. M te la anvan. Vini ban m fè ti manyen. Non poko, talè pa jwe bay seri ou menm ou sou trip. Gade. Sa w gen la? Pa jwe bay seri, m di w ban m fè yon ti manyen, si w ap ban m manyen, ban m manyen. Enben si w. Chita. Non, talè konsa m ap manyen. Konsa w ap manyen, sa e bay, sa e manyen pa w la, e poko manyen pa m nan. E mwen ki te mande w fè yon ti manyen. Ou pouse m, e pa vre? Donk ou pa ka pi sou sa pase m. E retounen mò retounen avèk vye bagay ou yo ankò. An sa e vye bagay, ban m di w, on foulay, on vye bagay epi ou bezwen manyen ou menm. Enben kounya la m ka. Gad gwosè je tifi a, chita. Ban m manyen. Kisa? Ou pap manyen vre. Si m mete l deyò ou pap manyen vre. Chita mwen m. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Pa manyen m ka. Non baz, chita mwen menm map montre w si m pap manyen vre mwen. Mwen m souse sèlman souse. Chita, gad on ah. Chita monchè men. Non vini. Enben gad on koze mesye ah kounya wap trip sou mwen. Poukisa? Sa vle di map ba ou pi tripè pase m vini. M sou sa tou. Vin vin chita. Menm jan w sou sa, m sou sa tou. Ou sou sa tou, enben chita pou mwen si w sou sa. Retire sèvyèt moute kabann nan pou mwen si w sou sa. Moute kabann nan. Ou vle m retire sèvyèt la? Ou sou jenou, ou pa ka sou sa monchè. Ou vle m retire sèvyèt la? Non, sou kabann nan pou al retire l. Eben lè sa m sa wap annik desann pantalon an epi wap wè m kòmanse. Sa map desann nan? Pantalon. Non monchè, e pa vre. Pa anmède m non, pa anmède m. Apa w chanje karaktè? M pa nan bagay, m pa nan jwèt timoun piti avè w. Ou pa ka fè yon bagay pa fè. Retire kò w la, retire kò w la. Ou mèt ban m manyen. M ap manyen anvan. Retire kò w. Eben lè w fin manyen anvan kounya menm si w pa ban m manyen. Non, m ap ban m manyen. Kisa m ap, hein? M ap ban w manyen. Ou ban m manyen? Eben ou mèt ban m manyen anvan. Mete men pa m anvan. Mwen pou manyen anvan vini. Ah, ou di mete men pa m anvan.